bienvenue à la ferme La Tortue. Nou pral pase atravè chan pou n ale nan pwodiksyon pondez yo. Nou pral wè anga yo, anga endistriyèl, depo, izin kote n fè manje. E lè n ap retounen, n ap wè anga elvaj yo, abatwa la. Donk se sou tout distans lan nou ka poze kesyon. Rilaks, se yon moman pou nou wè jisteman kòman nou menm nou ka fè pwodiksyon nasyonal la. N ap derape! Gen yon jaden bannann, genyen jaden sitwon, genyen mango, epi gen pwa. Donk, nou pral pase atravè yo. La, dè de kote nou gen bannann ki plante, gen pwodiksyon regilyè, men se pa prensipal pwodiksyon de fèm lan. Fèm lan se yon fèm avikòl, men nan espas sa a nou pwodui l. E nou gen papay, nou gen mango, nou gen seriz, nou gen lam. Se elvaj an piti kantite, men nou fè yo tou, piske an jeneral nou gon fèm. La nou genyen yon plantasyon de sitwon espesyalize. N ap fè yon plantasyon espesyal pou sitwon. Nou gen pwa, pwa kongo, ki li menm pran 7 mwa. Sa a se yon pwa k ap pare an desanm, paske mwen kwè ke jodi a, yon fèm, li vin e ou pwodui plizyè bagay ladan l, men nou ka fè de fèm espesyalize. Paske imajine w pou ze a, nou enpòte 60 milyon dola ze. Nou enpòte 900 milyon dola mòso poul. Sa fè 960 milyon dola. Ki fè ke nou oblije voye kòb sa a laba. Alò ke, si nou arive, ebyen, pwodui yo, balans komèsyal nou, li p ap defisitè, e goud la p ap bezwen rive a 120, li ka desann a 40, 50. Yo di ke le sénateur Latortue est un danger pour l'agriculture dominicaine. E sa yo pwodui a, yon ti bagay tou piti, li pa vin. Si nou frape fò, bon, nou renmen Dominiken, dayè nou pa pè Dominiken, men nou ka montre Dominiken ke depandans ki te fèt pandan lontan an, nou p ap tolere l jodi a. E gen anpil moun ann Ayiti ki kapab fè l. E se poutèt sa, vizit sa a, li te ekstrèmman enpòtan pou ke tout jèn gason wè ke se pa yon moun ki te agwonòm, m pa agwonòm. Gon volonte pou nou genyen e Leta dwe ankadre l nan prè. Imajine w tout liy, ou wè tout liy sa a, se mwen ki pase l. Tout liy kouran sa a. Se yon envestisman. Ou wè? Si te gen kouran, m pa t ap fè li. Dlo a, nap la trè ba. M oblije mete ponp. Men si Leta te fè dlo a, sa t ap rive ke m pa fè envestisman ankò. Donk bagay la ka ankò pi fasil si Leta pran. Sa a se yon anga ki gen anviwon 10 000 poulè. E nou wè ke y ap ponn la a. Anndan anga la, gen 3 bagay. Gen dlo a, se liy dlo a. Se liy k ale jis nan fon. Kote nou wè poul yo, y ap bwè dlo a. Gen liy manjwa la. Se kote ke poul yo, yo menm, yo manje. Epi gen pondwa yo, kote y al ponn. Donk, anndan anga la, nou gen 3 bagay. Anga sa yo, yo gen longè de 105 mèt, oke, pa 24 mèt de laj. Poul sa yo, yo leve, m ka di w a lè lib, yo anndan an, yo vole, yo ka deplase d'un point à l'autre. Se sa nou te ka rele anga atizanal yo. Se pa sa ke nou te kòmanse. E nou kontinye fè l konsa paske ze sa a, lè poul la nan anga sa a, ze a ankò mye ke lè l nan anga endistriyèl la. Men, la nou pa ka depase 10 000. Nou pral vizite 4 anga konsa, ki gen ladan yo 10 000 oubyen 12 000. Apre nou pral nan depo a, anvan nou pase nan anga endistriyèl la, ki gen ladan l anviwon 50 000. Nou gen sa a, ki li menm se bwouwèt la. Ki pran e ke nou vin melanje l avèk soya ki nan sa a. Nou pran l nan sa a, oke. Nou pran bwouwèt la, nou rantre l anba sa a, soya a tonbe ladan l, li melanje. Paske manje poul la, se 3 bagay ki fè l. Mayi, soya, epi kalsyo. Lè yo di nou kalsyo, se sitou an espanyòl, men se kalsyòm. Kalsyòm lan se sab blan. Se sab blan an, se ladan l ou pran 10 pousan, ou melanje l avèk mayi a, ou melanje l avèk soya a. Sa yon ti soya ladan l, ou rale l, soya a tonbe nan pwopòsyon ke w vle a, yo melanje l, ou mete kalsyo a, epi apre sa ou pran l, ou ka mete l an sak. Sa li menm li pran 10 sak. Sa vle di ke si nan yon jounen nou fè 100 fwa, nou fè 1000 sak. Si n fè l 1000 fwa, nou fè 10 000 sak. Toutotan ke nou ka pwodui, nou gen pwodiksyon. Sepandan, nou te fè ti pwodiksyon pandan kowonaviris la paske nou te bloke an seri de moman. Men nou poko fè grann pwodiksyon an paske n ap tann pwodiksyon mayi a. Nou vle rantre an kolaborasyon avèk peyizan yo pou nou wè ki kantite yo ka pwodui pou nou achte l nan men yo. Paske nòmalman nou bezwen 10 000 tòn mayi pou la, pou fèm sa sèlman. Sa vle di nou bezwen anpil mayi. Chak mwa, pou ane? Non, ou ka bezwen 10 000 tòn nan pou 6 mwa. Donk sa vle di ke avèk pwodiksyon nou pral genyen an, ou oblije genyen, se petèt sa jiskaprezan, n achte pi fò manje a Repiblik Dominikèn. Paske manje ki fèt isi a, ke yo vann isi a, sak la vann 20, 27 dola. Lè w achte nan Repiblik Dominikèn, li koute w 18 dola. Sa vle di ke pa gen enterè yon nèg k ap fè biznis pou al achte l isi. Men, isi li vin pwodui chè, se paske y achte tout bagay yo lòt bò. Si nou arive pwodui mayi a, manje a ka desann jiska 15, 16 dola. Moun ki anndan yo, veterinè yo, yo la 24 sou 24. Depi poul la gon pwoblèm, yo pran ni yo mete l nan enfimri an. Depandan, si ke se yon pwoblèm li bezwen vitamin, yo ba li l, li ka retounen. Si ke nou remake li gen plis pwoblèm ke sa, ou abat li. Poul yo pa gen yon dire de vi? Poul yo, yo pran 4 mwa de lè de premye jounen an jiska 4 mwa pou yo grandi. Apati de 4 mwa yo kòmanse ponn e yo fè 12 mwa ap ponn. Sa se W36 la. Men W80 an li menm li konn fè 16 mwa ponn. Men li fè 16 mwa. Men li pa gen yon bon randman menm jan a W36 la. W36 la, randman l se 92 pousan. Sa vle di si w gen 100 poul, gen 92 ki ponn ladan yo. Alò ke W80 an, si w gen 100 poul, gen 75 ki ponn ladan yo. Donk, si w ap chèche randman, ou prale nan W36. Poul la, anndan an, li gen vitamin ke yo ba li, yo swiv li. Si l malad, yo ba l medikaman. Paske nòmalman, se kankou menm jan a tout animal ke l ye. Sepandan, si l rive se yon kontaminasyon, ou pa kite l anndan, ou abat li. Nou bezwen 2 milyon ze pa jou ann Ayiti. E la a, kapasite pa nou se 150 000. Gen Ayiti Broiler ki se yon envestisman jamayiken ki isi, ki fè 300 000 li menm. Gen yon fèm anfas la la ki pral ouvè, ki ka pwodui bokou plis. Men lè nou gade tout pwodiksyon sa yo, li ka rive a 700 000. Nou bezwen 1 milyon 300 000 ankò pou Ayiti. Se lè nou ta fin panse a pwodiksyon nasyonal la ke nou ka fè ekspòtasyon. Men m ap di nou, Dominikani voye ze Ayiti, yo voye Turk and Caicos, yo voye La Providence. Donk si jodi a nou pwodui 3 milyon ze, ki fasil, nou ka voye 1 milyon nan ti peyi sa yo pou n vann, paske peyi sa yo se otèl ke yo viv de yo. Se touris ke yo resevwa, si n voye 1 milyon ze, sa fè yon bon ti kòb dola k ap antre nan ekonomi nou. Non sèlman 60 milyon dola nou p ap voye l ale, 900 milyon dola poul la nou p ap voye l ale, men n ap rantre kòb. E pi gwo rezon ki fè ke kòb la ap varye, to ap varye, se ke nou pa pwodui. Nou gen yon balans komèsyal ki defisitè. Nou enpòte pou 5 milya de dola, nou ekspòte pou 1 milya, e sa nou ekspòte yo, se sa k fèt nan faktori yo, isi. Donk nou gen yon balans komèsyal de 4 milya defisitè. Ki fè ke li ekstrèmman enpòtan ke nou redui l, e lè nou redui l, sa vle di ke nou bezwen anpil dola pou nou voye lòt bò, e nou pa gen dola sa yo. Dola ke nou genyen se dola dyaspora a, ki petèt 3 milya. Menm lè w fin voye dola dyaspora a, ou bezwen dola ankò. E tout tan w bezwen dola, se la loi de l'offre et de la demande, dola ap ogmante. Sitou si nan bidjè a gen defisi bidjetè, jan nou wè gen nan bidjè a kounye a. Donk sa vle di ke pwodiksyon nasyonal la se atou majè pou nou desann to a. Kounye a si nou vle, nou ka kite to a fè yon ti monte pou nou pri pa nou yo ka vin konpetitif. Sa se politik nou. Men jan nou ye la a, nou asfiksye paske pratikman pa gen anyen ke nou pwodui nan peyi a. E egzanp sa a moutre nou ke si n ap pwodui nan peyi a, gen anpil kote k ap fache. Pa egzanp, gen yon atik Santiago ki soti ki di, le sénateur Latortue est un danger pour l'agriculture dominicaine. M pa yon danje. Mwen senpleman ap fè pwodiksyon pou peyi a. Paske nèg ki konn voye ze a, li fè kòb li. Le jou ke l pa voye ankò, ou se yon ènmi pou li. E se poutèt sa li enpòtan pou n ankouraje tout moun a gade sa yo. Paske si jodi a, ou ta gen Leta ki lènmi w, ou pa gen pèp la ki zanmi w, ou p ap ka fè pwodiksyon sa a. Paske ou ka dekouraje si yon envestisman konsa, ke nou mete fon pwòp nou, ke nou prete 1 milyon dola pou nou arive, ke n ap peye regilyèman, gen 50 moun k ap travay, gen 300 machann ki depann de li, gen 500 moun ke kòm ti machann ke nou bay vann. Sa vle di kisa? Dèyè fèm lan, gen plizyè moun ki viv de li. Si eksperyans sa a, li rive, li pa reyisi, ofirammezi moun p ap envesti nan peyi a. E jodi a, vizit sa a, se montre nou kòman nou dwe pran konfyans nan peyi sa a pou nou envesti, pou ke nou arive jisteman nan pwodiksyon nasyonal la. Men pwodiksyon an, li gen anpil pwoblèm. Fò Leta mete wout. Pa egzanp, lè w ap vin la, w wè blokis. M konn gen kamyon ze pou ale, yo vòlè yo. Yo vòlè yo nan wout. Se yon defisi pou yon antrepriz konsa. Donk fò gen sekirite, fò gen dlo, fò gen kouran, e m panse fò gen prè pou jèn yo. Paske jèn yo gen lide, men yo pa gen prè a. E se poutèt sa nou pral fè fòmasyon an novanm ou desanm a jèn yo pou yo konnen egzakteman, ebyen, kòman sektè avikòl la ye. E dezyèmman, pou, piske Bank Santral mete yon politik de prè atravè si an, pou yo wè kòman yo jwenn tou, paske nou bezwen omwen 2 fèm konsa nan chak depatman. Pou ke nou, pou ze sèlman, apre fò gen fèm pou diri, mayi, pou lòt bagay, men ou bezwen fèm konsa pou ke ou arive otosifizan. Poul la pa ka bwè dlo dirèk la, fò l trete pou l arive bwè l. La nou nan pi gwo anga la, se anga endistriyèl, kote ke n ap wè li gen yon kapasite de 50 000 pondez ki ponn chak jou, men la li menm lan, li bokou pli modèn. Kote ke ze a li rive dirèkteman, ok, poul la, si l fè bezwen l, tata poul la, l ale jis dèyè, nou gen yon longè de 125 mèt ke l rive e ke nou evakye l pa la e ke nou fè fimye avè l. Sak la vann 35 dola, se meyè fimye. Se avèk tata poul la, wè ti lalo n ap fè la. Kòm se nèg Latibonit, m fè yon ti lalo dèyè a la. Se avè l m fè l. Men, nou pral wè, nou pral pale a nèg anm. Nèg anm, ki se sot Sendomeng, misye nèg Okap. Konbyen tan w fè travay Sendomeng? 21 ane. Misye fè 21 an ap travay Sendomeng, men nou rapatriye yo. Gen Ronald tou ki la. E ki misye ki responsab angar la? Se pa gen angar sa yo Sendomeng, men lè l vini li abitye, li travay. Nèg anm, bay mesye dam yon ti esplikasyon pou nou. Ze sa, li sòti depi dèyè. Dèyè nan dènye limit poulaye a, li vini, li rive la. Li gon bouton ou peze pou ze a vini. Ok. Lè ze a rive, gwo vini, piti vini, mwayèn vini. Lè ze a rive, gwo piti, gwo vini, piti vini, mwayèn vini. Lè sa ke vini, ou menm w ap distribiye ze a. Sal yon bò, piti yon bò. Ou konprann? Sa fè ze a tout tan li vini. Yon lòt bagay ankò, gon bouton pou manje a, chèn manje a, gon bouton pou peze pou poul yo manje. Ou konprann? Lò li gon bouton ou peze pou twalèt la. Twalèt la menm gon kote li tonbe dèyè. Li tonbe sou li, ou gon bouton ou peze pou twalèt la, li tonbe dèyè. Ou konprann? Tout bagay ki fèt anndan poulaye a, se pa ti bouton. Sèl bagay ki pa bouton nan poulaye a, lè n ap ranmase nou menm lòm nou pa bouton. Ti poul sa yo, sa depan, si se W36 la ou pran Miami, si se W80 ou ka pran Sendomeng, men nou menm nou pran W36 la. Yo vini a 11 jou ou mete yo la, epi yo fè 4 mwa la. Apre 4 mwa ou transfere yo lòt bò a. Men la, yo gen tout sistèm dlo a tou. Yo gen sistèm dlo. Lè yo vini, nou mete manjwa, nou mete tout bagay pou yo. Sa se pay diri. Pay diri, donk ou pran Latibonit, ou pran tout kote. Pa gen pwoblèm. E pay diri sa, li bokou mye ke ou ta mete rip lè w netwaye bwa. Jodi a, gen yon jounalis ki la e nou deside reyalize yon entèvyou eksklizif ansanm avèk senatè a, ki pral ba nou yon ide de fèm nan e vizit gide a. Nan objektif e premyè kesyon ke n ap poze senatè a jodi a, se vizit gide a, nan ki objektif senatè ke w deside reyalize vizit sa? Vizit gide a, nou fè l nan objektif pou popilasyon ka konnen enpòtans agrikilti an jeneral nan vi yon peyi, enpòtans pwodiksyon nasyonal. E jodi a, depi lontan, ou te rive nan yon sitiyasyon ke kòmsi agrikilti a se yon bagay ki te delese, se yon bagay ke yo te konfye avèk de moun petèt ki pa t gen anyen pou yo te fè. Alò ke agrikilti a, se li ki pou bay pèp la manje. Menm jan tou, endistri vestimantè la, se li ki pou abiye pèp la. Donk jodi a, efò sa a ki fèt la, ke kote ke nou te fè yon envestisman pou nou te genyen 50 000 pondez, sètadi 50 000 ze pa prèske pa jou, nou vin ogmante l lè nou vin prete yon kòb, nou vin ogmante kapasite l a 150 000. E moun tande yo t ap pale de fèm lan, moun tande ke yo t ap di, men fèm Latòti ki te prete yon kòb, m te vle montre moun yo kisa k te fèt ak kòb la. Oke, dans le sens d'investissement, sa se yonn. Men dezyèmman, nou vle ke fèm lan sèvi de yon modèl kote ke agrikilti a li fèt otou, li fèt anndan fèm lan, li fèt otou de fèm lan. Paske jodi a, si m ap fè manje la, fòk ke tout moun ki pwodui mayi, yo ka vin vann mwen. Fòk ke tout moun jodi a ki ta gen lòt pwodiksyon ke yo gen, fò yo ta vin la, paske mwen menm, m ap itilize tout pwodiksyon pou m fè manje pou pèp la. Twazyèmman, gen anpil lòt jèn ki la, ki ka rantre nan kesyon pwodiksyon agrikòl la, san ke petèt yo pa nan agrikilti, pa egzanp, pwodiksyon alveyòl la, pwodiksyon medikaman pou poul, pwodiksyon vitamin. Se de bagay ki ka rantre vin konsolide sa ki gen la deja. Donk, twazyèmman, lè y ap pale Dominiken k ap di senatè Latortue se yon danje pou Repiblik Dominikèn an matyè dagrikilti, mwen te vle montre ke, jisteman, nou pa yon danje pou Repiblik Dominikèn. Nou se senpleman yon pwodiktè nasyonal ki vle ke jodi a yo pa devèse manje ann Ayiti, ki fè ke yo toujou mete nou a laryè plan. Yo pa janm konsidere nou kòm vrèman yon peyi. E tout tan nou gen pwoblèm manje, nou gen pwoblèm pou n abiye, n ap gen pwoblèm politik. Donk, jodi a, mwen te montre, e m te vle ensiste sou sa, piske nan diskou mwen pale de pwodiksyon nasyonal, men kòman nou ka arive fè pwodiksyon nasyonal sa. Si w gen 100 fèm konsa, 10 nan sektè avikòl, yonn pa depatman, 10 nan sektè fwi e legim, yonn pa depatman, 10 nan sektè pwodiksyon sereyal, 10 nan domèn kote nou te ka di elvaj, e 50 nan domèn de kesyon diri, mayi, tout sa. Ou panse ke ou t ap rive pou w t ap ekspòte manje pou 3 milyon dola, 3 milya de dola? Non. Mwen kwè ke jodi a, mwen te vle atire atansyon moun yo ke si jodi a genyen yon bagay ki esansyèl, se pwodiksyon nasyonal la. Lòt kesyon ke mwen anvi poze w, ou ensiste anpil sou fèm nan, e yon fèm konsa, e ou ka ba nou yon ide de konbyen l koute? Sa se premyè kesyon. Epi dezyèmman, le mariage entre la politique et l'agriculture, kijan ide sa te vini, e apati de ki moman ke ou sètènman enpoze lide sa anndan sosyete a? Se sa, yon fèm konsa, li kòmanse premyèman nan fon pwòp, kote ke nou te kòmanse a 50 000 pondez, se teren an te genyen, li pa t menm antoure, e ke nou te gen 3 anga sou li. Nan 3 anga yo, nou te gen 50 000 pondez ke nou te achte e ke nou t ap pwodui. Nou pa t gen abatwa, nou pa t gen anga endistriyèl, nou pa t gen depo. Jodi a, lè ke nou te vin jwenn posibilite prete yon kòb, nou di ke n ap transfòme fèm lan nan yon fèm modèn. Nou vin gen 8 anga, yon abatwa, yon chanm fwad, yon izin, pou ke kounye a, nou vin ogmante pwodiksyon. Donk, mwen panse ke lè w te pran avèk fon pwòp, antre 30, o depa, si w te mete envestisman ki te fèt sou tè a, ki te anviwon 20 milyon goud, plis tè a, oke, avèk kounye a la, lòt envestisman ki vin fèt avèk prè, avèk sa nou vin ajoute sou li, kounye a, mwen pa ka ba w yon done egzak, men li vin vrèman genyen 70 milyon de goud ki ajoute sou sa k te la. Mentnan, e politik agrikilti, un homme politique doit être un homme d'action. Et l'action pour moi, c'est l'agriculture qui est en premier. Se vre, lè m nan lachanm lan, nèg wè m ap ekri lwa, m ap pale de yo. Bon, ekoute, se yon metye pou m pale. Men vrèman, Youri Latortue se yon nèg pratik ki toujou, e depi lontan, manman m te nan agrikilti, e papa m pa t nan agrikilti, men tonton m te ladan l. Du côté maternel, tout moun sa yo gen tè, ni Dedyin, ni Granmon. E se la m te konn al moute kap. M te toujou renmen sa. E lè m fini, se pa nan lame m t ap antre. M t ap al nan agrikilti kòm agwonòm. Sepandan, inivèsite fèmen, m al nan lòt kote, men sa ret nan san m. Donk, jodi a, mwen panse ke m pa t gen okenn nosyon de agrikilti la teknikman. Men, nan tèt mwen, m te vle l. E se poutèt sa m panse ke jodi a, gen anpil bagay m aprann, gen anpil teknisyen ki la, m ap aprann de yo. E mwen kwè ke jodi a, mwen vle defini kanmenm yon politik agrikòl nasyonal ki ka pèmèt ke nou bay pèp la manje. E nan tout eksplikasyon ke w bay la, e sètènman ke w eksplike, ou te kòmanse yon kote, e jodi a ou yon kote, e kote w vle ale a vrèman nan 2 zan, nan 3 zan, se ki bò? Kote m ta renmen ale nan 2 zan, nan 3 zan, se ta rive aske nan tout peyi a gen envestisman ki fèt nan sektè avikòl la pou ke n arive pwodui 2 milyon ze. Sa vle di e pa mwen menm sèlman non, tout peyi a. E nou pran otonomi nou sou Sendomeng. Mwen menm se sa m bezwen. E pa sou Sendomeng sèlman, sou Miami, e gen ze ki sot an Ewòp, sou tout peyi sa yo. Epi gen yon sektè ke Ayiti di, bon sa a mwen fè l. Ou sonje nan chante a yo di, nou te konn fè voye ba yo, yo voye ba nou, fò nou menm nou voye ba yo. Bon, nou menm nou poko nan voye ba yo a, nou nan sifizans alimantè nan sektè avikòl la. Epi aprè, gen anpil ti il, la Providence, Tèkèt Kekòs, yo pa menm gen tè, yo pa menm gen dlo. Ebyen, n a pwodui pou yo. E lè sa a, sa k ap rive? Olye se 3 milya de dola ke dyaspora a vini, l ap retounen lòt bò, lè sa a, ou pral nan yon sitiyasyon ke l ap rete nan peyi a, l ap envesti nan peyi a, epi l ap pran dola de lòt bò. Se konsa pou nou kreye richès. Nou pa dwe kreye povrete. E mwen, mwen panse jodi a, se sa ki ekstrèmman enpòtan e se langaj sa mwen vle fè pase. Gen de lè, se nan politik m ap pale de dwa, m ap pale de konstitisyon. Men gen yon lòt bagay ke m ka fè pase pa en prêchant par l'exemple. Depite, bonswa, kòman w ye? Bon, nou anfòm, n ap batay, e se yon plezi pou mwen pou ke nou fè yon ti bat bouch ansanm. E ou la, e premyè kesyon, e sa k eksplike prezans ou, objektif ou la jodi a? Bon, prezans mwen se pou bay valè a sa k fèt ki bon. E nou konnen ke Ayiti se yon peyi k ap soufri de pwoblèm envestisman. E lòske yon pèsonalite pran responsabilite pou l envesti nan yon peyi konsa, avèk tout risk ke sa pote dèyè l, m panse ke se yon bagay pou ke lasosyete apresye e ba l tout valè l. E se nan dinamik sa mwen menm mwen prezan pou ke mwen pote tout sipò m a tip d'inisyativ sa yo ki de tandans a kreye richès anndan peyi a, ki de tandans a kreye an kèlke sòt de sitiyasyon pou amelyore kondisyon lavi moun anndan peyi a. Donk, se sa k fè nou prezan, nou prezan pou ke nou gade menm jan avèk tout moun ki valè envestisman ki fèt nan domèn nan, e sa de tandans a pèmèt ke nou rive kreye, non sèlman kreye richès, men pèmèt ke nou rekanpe eskanp figi sektè sa anndan peyi a. Lòske nou konprann majorite sa k genyen nan peyi a, se majorite sa nou konsome nan peyi a, se enpòte n enpòte yo. Donk, lendistri se yon bagay ke nou totalman mete akote. Donk, nou panse efò sa a, li merite ankouraje, e se nan dinamik sa ke nou ye. Se t on plezi, depite. Ok, nou te gen depite a ki ansanm avèk nou ki te fè entèvansyon pa l, eksplike objektif li a jodi a nan fèm Youri Latortue ki nan komin Leyogàn. E mwen wè vrèman gen yon piblik ki jivenil ki te vrèman nonbre e ki vin la. Sa sa vle di pou ou kòm ou menm ou eksplike ke ou vle lonje lamen ba yo? Ah, sa se lespwa. Genyen jèn ki enterese a kesyon, se lespwa. Paske jèn nan li menm an jeneral, ou gen dwa rele l, li pa vini non. Paske li konprann, li entelijan. Lè w wè l deplase l vini la, skout, agwonòm, nèg ki nan dwa, nèg yo di mennen inivèsite la, sa se lespwa. Mwen menm, mwen tèlman kontan, se kankou m t ap jwe ekip mwen genyen. Wè, pa egzanp, mwen menm se ekip Ajantin, se kankou m Ajantin t ap jwe la genyen. Bon, fanatik Brezil yo eskize wi, men e konsa bagay la ye, m pran egzanp lan. Men se kankou yon bèl match ke m gen la, paske lè jèn yo vini, yo tèlman poze m kesyon, gen de kesyon m pa t menm atann. E se yo menm ki konstitye nanm peyi a. E si yo enterese, m pral fè yon fòmasyon pou yo an novanm, pou ke yo ka antre nan domèn nan. E ou, m pa konnen si gen kèk mwa, non, avan ke m te pase sou kesyon petèt bliye, mwen di w ke konpetisyon sur le marché avèk moun ki nan menm sektè avèk ou, kòman sa ye? Nou genyen Depite Duc la, ki genyen Yele Ayiti, nou genyen Ayiti Bòlè, ki gen envestisè ayisyen ladan l tou. Nou pral fòme yon asosyasyon, asosyasyon de pwodiktè du secteur avicole. Yo rele m, yo di m sa, mwen di m pa gen tan, m di Depite Duprat, ekri ba yo, mwen avè w, epi se pa nou 3 ki gwo a non sèlman, nou pral pran tout ti pwodiktè pou met ansanm, men disi petèt la fen de lane, fò nou monte asosyasyon. E dènyè kesyon, il n'est jamais trop tard pour bien faire, e èske ou pwomèt moun yo ke ou pral degaje w kanmenm gen de vrè la bòn teknisite nan agrikòl kòm ou enterese a sa? La bòn? Teknisite nan agrikòl, se pou kilè, èske ou deside al nan lekòl agrikilti? Pa konnen, kòm ou vrèman de sa. Ah, mwen menm mwen panse ke nan sektè avikòl la fò nou fòme de moun. Ok, m pa gen pretansyon ale, sa e pa emisyon agrikilti. Nan sektè avikòl la m ta renmen fòme de moun ki nan poulaye yo, fòme de moun ki ka fè alveyòl, fòme de veterinè. Nou ka antann nou nan asosyasyon pou nou moute sa. Menm si se yon bagay prive, men nou fè avèk pri abòdab. Poukisa? Paske mwen panse ke jodi a, nan sektè sa, si nou bezwen grandi, fò nou genyen bon teknik la. Yon dènye mo pou moun yo? Dènye mo a, m ap di, mezanmi, m pa souvan sou Guy Wewe, men m toujou ap swiv bagay yo. Yo toujou di m se pi gwo platfòm lan. M pa vle fè jalouzi, men m byen kontan nou la a. Nou pase jounen avè m, nou wè bagay yo. Yon lè Guy Wewe te vin la a, wi, se te nan Breakfast entre nous. Jodi a nou retounen, men nou wè bagay yo chanje, nou wè e pa menm bagay yo, gen abatwa, gen chanm fwad. Ebyen, m ap di nou mèsi. Mèsi paske jodi a, meyè sipò nou ban mwen an, m ka di, se lè nou la epi nou pèmèt 100 000 moun, 200 000 moun wè bagay la. Paske sa n t ap chache jodi a, se yon sòt de konsyantizasyon e montre moun yo ke nan Leta, lè yon moun prete w yon kòb, li ka envesti, li ka fè yon bagay serye, li ka kreye richès e peyi sa a ki ojodwi se la peine des Antilles, ki otrefwa se te la perle des Antilles, li ka retounen la perle des Antilles. E vwala, mèsi, se te senatè Youri Latortue ki te ansanm avèk nou, ke nou deplase vin Leyogàn, vini nan fèm li an, e se te Olfton Benoît.